Plant yo enspire yon ekip syantifik nan Inivèsite Stanford nan eta Connecticut pou devlope pwochen jenerasyon wobo a. Plant grenpant oubyen plant lyann tankou pye pwa sa a ka grandi e vlope prèske nenpòt bagay. E wobo mou ka fè menm jan an. Ou sèvi ak nati mou plant lyann nan pou kreye lide sou kijan pou bati devi nouvo wobo yo. Allison Okamura travay pou Stanford University. Gwo lide a nan pwojè sa a se devlope yon wobo ki ka pran longè li vle, e nou rele wobo sa yo wobo lyann paske yo grandi menm jan ak yon plant. Ak sipò Fondasyon Syans Nasyonal, enjenyè mekanik Allison Okamura ak yon ekip nan Inivèsite Stanford ap bati wobo mou dapre enspirasyon yo pran nan plant lyann yo. Wobo sa yo, ke ou ka plen van, yo fèt ak plastik oubyen twal di, e yo gen yon fòm k ap pèmèt yo fofile kò yo antre nan ti espas jennen. Konsa, li ka menm antre anndan kò moun pou l fè operasyon nan pati ki pa twò fon anndan kò a, menm jan l ap antre nan ti espas kote li menm sèl ka antre, pa egzanp nan sitiyasyon rechèch ak sovtaj oubyen nan ka dezas. Wobo yo fèt yon jan pou yo ka pote enstriman tankou kamera ale kèk kote difisil, konsa yo ka aji san kontwòl moun. Yo ka mennen tèt yo ale kote yo vle selon imaj yo resevwa nan kamera a. Okamura fè konnen sa ki fè wobo sa yo diferan ak lòt, se ke yo ka kreye pwòp fòm yo e menm òganize kò yo jan yo vle. Ann di ou te bezwen yon nechèl pou kouri kite yon bilding k ap boule, yon wobo lyann ka vlope kò l an plizyè ne e tòde kò l pou l pran yon fòm k ap pèmèt ou sèvi ak li pou grenpe desann yon bagay. Lanati ki se manman nou ap enspire savan yo pou yo kreye meyè zouti ak wobo ki pi fasil ka adapte yo nan divès sitiyasyon. Pou Syans ak Teknoloji, mwen menm se Serge François Michel.